E m kontan ke w pran presyon. M pa t konn si lapolis te konn pran presyon. E li te vle se nan telefòn, m di l t ap mye ke l te an stidyo. Et voilà, elle est là avec nous. Yanick, se yon plezi pou n akeyi w nan emisyon Entèseksyon. Alò, m anonse tout swit aprè w, se pral Kolonèl Himmler Rébu k ap avè n. Mèsi. Ko fon ti apwoche pi prè mikwo a. E kòrèk. Kòman nou ye? Kòman moral la ye? Kòman n ap viv ak kowonaviris lan? Bon, ou konnen, n ap debat, paske fòk nou goumen, fòk nou lite, donk vi an se yon lit pèpetyèl ke li ye. Panyòl la di l wi, hay que luchar para vivir. Ah non, mwen menm se ayisyen m pale. Non, lè m di w se menm sa w di a, mwen di w se menm bagay la panyòl di. Egzakteman, men mwen mwen se ayisyen m pale ayisyen. Fò w goumen, fò w lite pou w viv, se sa. Egzakteman. E sa yon ti jan, m pa konnen si se akoz de kowonaviris lan fè ke nou mwens tande, paske plizyè moun konn ap ekri m, yo di m, quid de SPNH la, kòman bagay sa ye, paske m pa tande mesye dam yo prèske ditou. Èske se yon retrè estratejik, se nou t ap toujou fè l menm si pa t gen kowona oubyen se kowona a tou ki, piske yo limite non sèlman deplasman men tou reyinyon tou, anpil moun pa ka reyini ansanm. Egzakteman. Donk ou konnen nou pa ka vyole lalwa tou, paske lalwa se bousòl nou. Donk yo entèdi sa, donk nou fè maksimòm posib pou nou pa vyole lalwa. Dakò. Alò, Yanick, n ap vin dans le vif du sujet. E semèn dènyè la, menm si w pa t pran mikwo, ou pa t alantèn, men ou te trè, èske pozisyon nan bon pou ou? Ok. Paske ou sou Facebook, ou live sou Facebook tou. M pa t konnen sa, hein. M pa t konnen sa. Oh, bon, jan w vin fre sa. Jan w vin fre sa. Bon, kòm dòdinè, m se yon moun ki toujou natirèl. Enben, vwala, se tan mye. Egzakteman. Wi, alò nou di ke ou pa t pran lantèn, ou pa t sou radyo vrèman, men ou te kanmenm fè aktyalite avèk une lettre, bon, lè nou di surprenante, pa nan sans kòmsi ou pa gen dwa, ou gen dwa pa gen rezon ki fè w te pran l non, men m sitou di ke nan moman petèt ke moun pa t ap atann, paske pwoblèm yo pa t ap etale o gran jou nan laprès, piske m di w afè kowona a te vale tout lòt sijè, nou pa menm konn si te gen ti demele anndan sendika, epi britsoukou nou tande demisyon Yanick, e bon malerezman tou ou pa te prezan tou sur les ondes pou te ni di lèt la si l te yon trak, si l te vrè, men nou konnen l te vrè, e ou ka eksplike le grand public kisa ki a la baz de desizyon sa a, byen ke nou gentan anonse tou, e se de bonne guerre, se yon desizyon ke n salye e ke sendika a, alò rès manm sendika a ki san dout te twò renmen travay ke w fè pami yo nan tèt sendika a, gentan otomatikman di ke yo pa aksepte demisyon an. Men kisa k te motive w, Yanick? Bon, ou konnen, mwen menm, mwen gen, alò chak moun ki nan yon pozisyon nan vi an, ou sipoze sovgade diyite ou avèk tout pèsonalite w. Mwen menm mwen toujou di sa, mwen fèt avèk pèsonalite m, mwen fèt avèk diyite m, mwen pèdi vijinite m, mwen pa gen dwa janm jwenn sa ankò, plus jamais, men quand il s'agit de pèsonalite m avèk diyite m, mwen fèt avè yo, m ap mouri avè yo. Donk, gen wi, gen kèk bagay ki pa t fè m plèzi. Ou konnen lang ansanm avèk dan pa janm pa mòde. Gen kèk bagay ki pa t reflete pwofil pèsonalite m avèk diyite m. Otomatikman, mwen jis ale. Ok. San w pa vle etann ou twòp sou sa, e piske kanmenm te gen yon lèt, e kanmenm gen dè entèpretasyon ke laprès te fè de li, gen de moun ki te pale de tantativ de koripsyon ki ta genyen anndan sendika a, kòmkwa sendika a li deranje, li bay pwoblèm e ke gen de moun e o pli wo nivo de leta, bon m pa konn nan ki echlon, si lè m di o pli wo nivo a m pa konn si l rive nan tèt piramid lan oubyen si l o milye piramid lan, men gen de moun ou m ta kab di byen plase nan Leta ki te tante kòwonp kèlke manm pwòch ou anndan sendika a, e jis pou ta wè si ya kraze mouvman sa a ki te bay anpil pwoblèm, pase peyi a e dènye mwa yo la a sot viv, e m ta kab di w prèske selon jan sendika a te deside. Èske w konprann? Mouvman n yo te trè panikan. E se britsoukou w te vin wè tou ke Leta a fè bak sou yon seri de bagay aparamman o depa ke yo pa t deside negosye, tankou dakò pou vin gen sendika, etsetera. Donk, se sa ki te ekri. En? Se pa yo menm ki dakò. Se konstitisyon an ki dakò. Non, Yanick, la. Yo fè ke Leta fè ke pliye l anba konstitisyon an ki se manman lwa peyi a. M dakò avè w, men mwen menm. Donk se pa yon gratifikasyon, en? Non, m dakò mo sa a, men lè w di yo pa dakò, yo, se lalwa k di l lan, men se menm la. Yo koube anba lalwa. Se menm lalwa sa a ki te egziste lè yo pa t vle l la tou. Non. Se menm lwa sa a ki te. Egzakteman, men yo pa ka goumen avèk konstitisyon an. Donk konstitisyon an li menm, li, ou konnen menm si se yon fanm, oke, se manman lwa peyi a, men kanmenm li gen fòs. Li goumen. Ya, pou dwa l respekte. Oke. Alò, mwen santi w pa vle twò etann ou sou, omwen konfime, èske sa laprès te rapòte ke te gen tantativ de koripsyon? Gen anpil bagay ki di. Mwen menm, mwen s on moun, mwen toujou di sa. M toujou, alò m s on moun ki viv avèk pwovèb, en. Byen ke m pa renmen pale lang kolon an vrèman, oke, men m ap di l kanmenm, on reconnaît l'arbre à ses fruits. Donk, mwen menm mwen kapab di sa ke mwen tande sou entènèt, de bagay apwopo de mwen menm, apwopo de mesye dam nan sendika yo. M kapab di anpil bagay ki di se paske yo pa konnen m. Oke? Yo pa konnen kiyès fanm ki rele Yanick Joseph lan. M pa yon moun ki konn bese lèbra. M pa janm pè nan vi mwen. Pa gen anyen ki ka fè m pè nan vi m. Quand il s'agit ke m ap defann dwa moun, m pa gen moun ki ka rete m. M s on machin ki san fren. Oke? Donk e ke vrèman leta peyi m, ou konnen kisa leta peyi m ye nan kesyon de kòripsyon. Si w pran depi, m ka di depi tan Desalin, kòripsyon an li te ap kòmanse pou jiska jounen jodi an leta peyi nou li ise drapo e kòripsyon an anlè. Donk sa pa t ap, sa t ap etone m si travay ke mwen menm avèk tout twoup lan nou ap fè an e ke pou pa ta gen moun ki ta pase anba vin tante kraze l, sètadi nou pa t ap janm fè yon bagay serye vre. Donk se paske dimansyon ke sendika a prale an, yo konprann ke gen de moun ki avize, oke, se de la ke yo pase nan mitan nou, de fason aske pou yo ka renye la divizyon, pou yo ka fè pwa yo. Men nou menm ki entèlijan, oke, nou gentan wè sa, e ke sa vin fè ke jounen jodi a nou rive la pou nou kapab stope kesyon de kòripsyon an. Mon sèl bagay ke m ap di, Leta petèt twonpe yo, donk gen yon moun ki rele Yanick Joseph nan tèt yon sendika, l ap difisil pou Yanick ta kite kòripsyon vin etabli l sou batay polisye yo. Paske se pa batay sa, se pa yon gratifikasyon ke li ye. Se pa kado ke yo fè nou. Yo pa fè nou kado. Nou brave danje, oke? Se anndan sendika, se dè zòm, dè fanm ki vrèman brav, paske mwen menm m sonje ke lè yo bay revokasyon a 4 polisye ou 5 polisye yo te bay revokasyon yo. M dòmi kòm yon, tankou yon ti bebe nan kabann mwen. Sa pa fè m ni cho ni frèt, paske m toujou di l, Jean Monard. Wi, sa se vrè. M s on fanm, e m s on fanm ki konsekan. Paske Jean Monard, Schumann, alò eskize m te bliye salye nou. Nou konnen m, m ka di Jean Monard konnen m, Schumann konnen m. Se sendika a ki petèt ki retire bout sak la sou tèt mwen pou m pa al nan Kwabosal. M s on fanm ki konsekan, m pa gen okenn konplèks nan mwen menm. Schumann konn pase bò lari al wè m avèk pèl mwen, bale mwen, m ap bale, m ap retire fatra. M pa kowabite avèk sa k sal. Èske w konprann sa m ap di w la? Donk, li t ap difisil anpil pou ta gen yon Yanick Joseph yon kote pou l ta aksepte pou kòripsyon avèk sa ki sal ta fè sifas. Jamè. M pa t ap kite sa. Men kanmenm, sa pwouve m Leta peyi m wè ke sendika se yon bagay ki serye ke l ye. Paske li tante vini pou l kraze l. Si l te wè se te yon bagay ki, ah, se pa anyen, c'est du blablabla, li t ap annik jis kite nou ale. Li pa t ap janm pran pozisyon pou l ta anfrenn nou. Se paske sa n ap fè a serye. Kòrèk. Alò, di nou, nan peryòd ou pran desizyon sa a, kòman reyaksyon yo te ye? Se petèt yon gwo tès li ye pou ou tou, pou w konnen kòman non sèlman kòlèg ou polisye anndan sendika a, men sa k pa menm ladan l e ki t ap apiye n a distans, epi rès sosyete a, kòman yo menm yo te manifeste solidarite yo, kòman ou te viv sa? Bon, mwen menm m ap di w byen. M te lage 2 voice kote ke m t ap eksplike, m te pran medsen, pwofesè lekòl, m pa konn si 2 voice sa te rive sou ou. Men se sur, 2 voice sa yo te rive nan entènasyonal lan, yo te rive nan lavi ayisyèn nan tou. Donk kounye an, 2 voice sa yo, se yo menm ki te pral fè chemen yo, ki te pral montre vrèman sendika a li fò. Ok, li fò. E ke mwen menm kòm fi, si mwen menm antanke fi ki anndan sendika a, m pa pè brave danje an, ki dira pou mesye yo? Mesye yo p ap pè tou. Donk nou te kanpe, mwen byen kontan, popilasyon an te twouve ke sa nou t ap mennen an, li se te yon koz ki te vrèman jis. E m pa t depase liy lan. Twoup ke mwen menm, mwen te nan tèt li ke m t ap dirije an, jiskaprezan nou pa janm depase liy lan. Nou ret nan limit disiplin avèk lalwa. Nou pa depase l ditou. E sesi di, popilasyon an te akonpanye nou paske polisye yo, se pitit moun ki anba lavil yo, se pitit kiltivatè ki nan mòn yo, donk se pitit, se yo menm ki manman avèk papa polisye yo, paske mwen menm se pitit on kiltivatè avèk on machann sèl nan Jeremi, madan Ti Pepe, ki manman mwen. Donk sa vle di, se pa lè gran toryan jan moun yo ta panse, se pitit moun sa yo ki antre nan lapolis lan. Donk sosyete a te anbrase l paske yo rann yo kont polisye yo se pitit, se pitit pèp lan, oke. Se, alò nou nan mitan yo, se nan mitan yo ke nou sòti, nan klas ki defavorize an, e se ladan l ke lè nou pa polisye ankò ke nou ap retounen. Donk pou sa yo te anbrase mouvman an avèk kè. Yo te akonpanye nou, pwofesè, medsen, moun k ap bale lari yo, ti machann anba lavil lan, atis yo, tout moun nèt, machann chabon yo, tout moun nèt te anbrase mouvman an. Paske yo te vin rann yo kont, sa pou gade tou Jean Monard, yo te vin gade, menm ou menm ki jounalis, menm anpil lòt jounalis tou te anbrase l. Paske sa ke sendika a t ap mande an, yo te vin rann kont ke polisye yo mal touche. Men, se pa sèlman polisye yo ki mal touche. Donk, lapolis la ap mal travay paske nou pa gen ekipman pou nou travay. Yo vin rann yo kont, si lapolis la byen touche, li jwenn avantaj sosyo yo, gen de eka ki komèt nan sosyete a, ke polisye komèt nan sosyete a, yo petèt kapab pa komèt li ankò. Èske w konprann? Donk, si gen sekiri, si polisye yo byen viv, yo gen sekirite yo menm, y ap kapab bay sekirite sou tout teritwa nasyonal lan. Donk, tout moun, dyaspora, tout moun ap santi yo konfòtab. Jounen jodi a, ann gade kisa kidnaping fè nou. Chak lè w ap sòti, ou poze tèt ou kesyon, èske w ap tounen lakay ou? Men m ba w garanti, si lapolis la te pwofesyonèl, si lapolis la te gen ekipman, paske la force doit être proportionnelle. Donk, si lapolis la te gen ekipman vrèman pou l kwape sa ke pou l kwape, alò moun Leta peyi m di ki bandi yo. Donk, otomatikman t ap gen sekirite nan peyi a, paske polisye an li menm, li dan le byen pou l travay. Enben, piske kounye a, mantal polisye a bon, fizik li reponn, fòs ke, materyèl ke li ap itilize yo pwopòsyonèl avèk rezistans ke l pral jwenn nan sosyete a. Donk, otomatikman, sekirite ap blayi sou tout teritwa nasyonal la. Tout moun ap viv byen. Otomatikman, gen sekirite, ou pral wè gen travay, w ap jwenn tout moun ap vakye a okipasyon yo, timoun yo ap kapab al lekòl alèz, san kè sote. Kòrèk. Alò, Yanick, e kisa, si sendika a, rès sendika a yo ekri w pou yo di w yo pa aksepte demisyon w an, sè ke yo te satisfè. Kòman anbyans lan ye? Reyaksyon evidamman, piske yo mande pou w oblije tounen, se sa l ye. Bon wi, paske ou konnen mwen menm mwen pa mèt tèt mwen jan ke m renmen di l. Mwen se yon anvwaye de 16 a 18 mil polisye. Donk e ke se polisye yo ki chwazi mwen, mete mwen kote ke mwen ye an. Se vrè ke lè pou m te nan tèt sendika a, se te yon otopwoklamasyon ke li te ye. Paske aprè arestasyon nou nan Iguana Café, te gen yon gason nan tèt sendika a. Donk mwen menm, mwen te di tèt mwen, bon, piske m te wè aprè aprè tantativ darestasyon an, gen moun ki te febli, w ap jwenn sa nan batay. E ke menm kote an, m pran mayèt lan, m di bon, m pa ka kite sa pase konsa. Donk, m santi m gen kouraj, m santi ke m kapab, m santi ke m pa gen moun ki ka mete m ajenou paske m pa nan konplezans avèk moun isiba, m pa dil kò ba moun isiba, m pa nan politik, mwen di ke mwen kapab. E ou konnen tou, mwen se vodouyzan, donk gen anpil bagay ki ap vini ke mwen wè. Donk, mwen te wè l e ke mwen di konsa, bon, Yanick, ou gen devwa pou pran tèt sendika a, pa gen lòt moun ki ka mennen l ke ou pou rive kote ke ou dwe rive an. E m ka di w jounen jodi an, wi, nou rive, m santi m vrèman fyè paske tout polisye yo te mete men nan pat la ansanm avè m. E yo te wè foug mwen, yo te wè detèminasyon m tou. Otomatikman ke m di, mesye, ban m di nou yon ti pawòl, fòk nou kanpe fas avèk Leta. Paske Leta wè nou, nou reyini yon kote, li vini pou l vin arete nou. Se yon bagay ki pa nòmal. Fò Leta gen moun ki ka pale avè l. Otomatikman m sòti, bon, m pran mayèt la de fòs, mwen pran li, e yo koube anba desizyon sa tou, paske yo te wè vrèman nan mwen menm yon moun ki ka mennen batay la vrèman. Paske mennen batay pa vle di nan bouch sèlman. Fòk ou ka poze aksyon an, e fòk ou se yon moun tou ki ka brave danje an. Brave danje an paske mwen menm, lè yo te vin arete m, se 2 pitit mwen m te kite lakay pou kont yo. E yo te rann kont sa. Donk m pa t pè prizon. M pa pè kòmsi lanmò bay. M pa konn pè. M pa yon moun ki janm pè. Dayè m toujou di sa, si pè moun se te sèl metye ki te gen sou latè pou yon moun te aprann lekòl, Yanick Joseph t ap elèv ki pi kreten nan klas la paske manman m ak papa m t ap pèdi kòb yo a. M t ap elèv ki pi kreten nan klas la. M pa t ap aprann anyen ditou. Anyen ditou m pa t ap aprann. Donk, mwen te pran mayèt lan e ke pou nou mennen l o bon pò. E jounen jodi an, ministè afè sosyal yo resevwa estati a nan men nou. E m kwè nan semèn pwochèn, se si, semèn pwochèn. Jisteman. Ministè la ap ba nou sètifika nou. Byen ke m wè gon ti, yo te di gon ti pwoblèm papye Bristol ki poze, de blablabla, kwa. Ki poze, des choses comme ça, yo pa jwenn Bristol pou yo enprime l. Men nou menm nan sendika a, nou pa gen pwoblèm. Ou pa di w ap pot Bristol pou yo? Non, m p ap pote Bristol pou yo, m p ap fè sa. Men yon sèl bagay, sètifika a, n ap pran li sou yon fèy papye, e ke aprè sa, lè gen Bristol, n a pote sètifika ki sou fèy papye a vini, epi tou y a ba nou Bristol lan. Men an atandan, y ap ba nou sètifika sou yon fèy papye. Se sa. Alò, se jisteman sa m ta pral mande nou, nan ki faz nou ye, piske kisa k ap regle kounye a? Èske, bon, ou sot pase yon ti peryòd la, ou te an fwa, men lèt sendika a vini depi vandredi, se sa? Wi, samdi. Samdi? Ok, donk sa vle di, antretan nou poko reyini, ki pral pwochen objektif nou? Donk, ok. Ou konnen, sendika a gen anpil travay pou l fè. Sendika a, li gen pou l pase men sou kesyon polisye ki an izòlman. E pou nou al gade kòman sa dwe fèt. Paske nou menm nan sendika a, nou rann nou kont gen anpil enjistis ki fèt. Pa rapò a kisa? Yon moun pa bezwen fè dwa pou konprann sa. Men bon sans ou kapab di w sa. Si w ap travay yon kote, avan ke menm yo mennen w nan, mete w nan izòlman, yo ta sipoze mennen ankèt pou yo konnen èske w koupab. Èske w konprann ke ou pran yon polisye, ou mete l nan izòlman pou yon mwa, epi se aprè ankèt ou vin wè ke polisye sa pa t koupab? Ou koze l ditò avèk fanmi l, avèk li menm tou. Ou pa gen dwa fè sa. Donk kounye a la, nou pral voye je gade anndan. Non men, Yanick, Yanick, san nou pa rantre nan fon kesyon an, izòlman pa ta dwe revokasyon. Egzakteman. Anben se la m pral vini avè w. Non, non, non. Li pa ta dwe revokasyon. Se la m pral vini avè w. Li pa ta dwe pèt de trètman salaryal, ni yon seri de bagay, paske se yon moun ke, ki gen yon akizasyon. Egzakteman. Nou konprann? Non, non, lè w di yo pa ta dwe met an izòlman, izòlman, okontrè. Non, m di yo pa ta dwe mete l an izòlman san ke yo poko mennen ankèt lan. Non, men sa m vle di w. Izòlman an, li vle di ke se yon moun ki pa an sèvis aktif. Non, se pa sa ke li ye. Izòlman an, alò, fò m byen di w, Leta peyi m, li vyole dwa polisye yo nan tout sans. Si w ap gade building, men izòlman an pa vle di sa. Si w ap gade anndan building enspeksyon jeneral lan, si yo mete seramik kote ke yo mete polisye yo nan izòlman an, Se aprè 7 fevriye ke yo te fin konvoke m nan. Ok? W ap gade tout building nan, li gen bèl seramik nòmalman. Men kon se kote pou yo mete polisye a an izòlman, w ap sezi wè sa, atè a pa gen seramik. De la yo vyole dwa li. Gon diskriminasyon la. Èske w konprann? Donk, se tout sa yo nou pral voye je gade. Loni bay, gen yon desizyon ki sòti, li di konsa ke pou yo defoule prizon yo. Mezi sa yo fòk yo touche polisye yo tou. Paske polisye yo se moun tou ki nan prizon an. Alò, mwen m fè nou konfyans paske tout lè revandikasyon nou yo, paske sa trè fondamantal, tout lè revandikasyon nou yo, je les ai soutenues, e m panse rès peyi a tou, men se toujou nan respè lòd, prensip, disiplin e yerachi tou, jan polis la ye a, paske nou swete yon sendika ki pou yon sòt de boustè pou fè amelyore kondisyon n, men an menm tan tou ki pa pral yon bowòm k ap pral kanpe anfas direksyon polis, anfas enspeksyon jeneral, ki pou kòmsi ou santi menm lè sa a menm yerachi p ap respekte. Ou konprann? Donk m pa, m kwè, m kwè nou entelijan ase pou n konprann ke nou pa vin boulvèse anyen, nou vin, paske anfèt si sendika a ap fonksyone nòmalman jan n dwe egziste, m panse menm kèlke pa li dwe menm bon pou direksyon polis la. Toutafè. Paske direksyon polis la, jan Leta fè l la, Yanick, jan Leta fè l la, yo fè l tankou on fòs ki anba pouvwa politik la, ki ap resevwa lòd pouvwa politik la e ki pa menm kapab fè sigjesyon ni ide, paske lè w gen yon direktè jeneral AI se sa l vle di. Sa vle di direktè jeneral AI an, sa vle di ke gen yon pouvwa. Bon, m pa twò pale de. Non, m pral ba ou wi. Lè w gen yon direksyon jeneral AI, se a desen yo kite l konsa. Sa vle di menm si Rameau se yon nèg ki entelijan, li konn polis la, li bagay, men menm si se mwen k nan plas li, avèk stati AI nan do m nan ki fè ke nenpòt ki maten se gen dwa yon lòt, se gen, ou pa gen yon manda klèman defini, se sendika k ka ede polis la. Kòmsi pou l pale d'une voix plus forte, plus ferme, sendika ka ede l. E se sa k fè lè direksyon an te trè ostil a kesyon an, m di, si m te yo, m pa t ap totalman ostil paske kèlkepa gen dwa se yo menm ki ede polis la. Donk se nan sans sa m di w, mwen kwè nan nou pou, paske gen de moun ki angaje nan batay la, se pa dezòd yo swete. Gen de moun ki vle okontrè pou polis la striktire, byen yerarchize, respekte lè nòm, se sa n vle. Ya, m toutafè dakò ansanm avè w, paske mwen menm, mwen toujou di sa, e disiplin. Non, afè kout pye a, m p ap pran nan men w frè m, ou mèt ret avè l deyò. Kolo chita non, nèg pa. Mwen toujou di disiplin se bousòl sendika a, ok, respè avèk lalwa se bousòl nou. Mwen menm, tout moun konnen sa nan lapolis lan, paske m se yon polisye ke anpil moun konnen, alò fò m di w byen Jean Monard, m ap pase sou sa pou ou. M pa konn si ke yon lè ou te tande gen yon polisyè ki t ap kriye lè yo brile polisye an Dèlma 2 an. Ebyen, se te mwen menm. E jou sa a, m te di konsa ke m pa ka rete nan silans mwen. Fò m di o kòmandman yon pawòl kanmenm. Paske m te twouve ke polisye yo on ti jan.